ap dòmi la, lè m leve, m tande pale de bann bagay sa yo, m pa t menm konnen tout sa yo t ap pase. Si te gen yon moun ki ta fache, mwen menm te sipoze fache, li vòlè paspò m. Li vòlè paspò m, m te oblije al nan konsil la pou m pran yon paspò emergency pou m retounen, epi, you know, peye lòt tikè pou m retounen. Ou wè, m pa di anyen, m pa di anyen. Men li menm l ap fè yon bann skandal tankou, you know, se bòbòt li gen anba grenn li, l ap fè yon bann grimas. Kite l fè sal kò l, paske I'm gonna report him to the police, paske sa se arasman l ap fè. Li deja te vòlè paspò m, sa ban m prèv ke li te fè l. E, you know, m pa gen anyen pou m di paske, you know, se li menm k ap sal kò l, ap fè yon bann skandal, yon bann enteresan. M pa t gen kondisyon avè l pou m te kouche avè l. Bòbòt mwen, se pou mwen li ye. M fè sa m vle avè l, so. Li fache, li fache nan li menm, biznis pa l. M pa gen tan pou moun konsa. Ou gen tan wè nan ki nivo nèg sa ye.